Hello mes amours, kòman nou ye? Ebyen jodi an Maylie reine des cheveux ki ta pral poste Widiana paske li te fè yon kontra avèk Widiana li menm ki pat abouti kontra sa. E Widiana ta pral reponn pou l di Maylie pa poste foto m pou pwomote cheve w paske mwen pap travay avè w ankò. Silvouplè rann mwen sèvis lan, pa poste okenn ansyen foto mwen te fè pou ou pou w pwomote biznis ou paske m pap travay avè w ankò. O mwen twouve sa biza anpil, mwen pa kwè w serye. Ebyen, touswit Maylie reine des cheveux ki ta pral reponn Widiana. Maylie, reine des cheveux ta pral di, pou moun kap pale sa yo pa konnen yo, mwen peye Widiana 3 mwa pwomosyon kach plis cheve li penyen, plis zong, plis mekòp, li siyen kontra le 20 janvye pou 20 avril aprè yon pòs mwen fin fè le 29 mas, mwen pat menm site nonl, li tou rete li pa banm pwomosyon ankò ni mwen pat cancel kontra. Okontrè, se Widiana ki vyole kontra mwen an si m tap gade sou sa ki te ekri nan kontra mwen te ka fè avoka biznis mwen rele l lajistis paske li touche pou yon djòb li pa fin fè djòb la. Kounya mwen poste l pou Widiana di m li pap travay avè m ankò poum pa postel ou serye Widiana poum pa ta postew ankò fòk ou ta dedomajem ebyen se konsa fanatik yo yo menm ki ta pral fè kòmantè kote yo di bebe a postel pi rèd grenn nan bouda e Maylie reine des cheveux ta pral reponn di poum ta pran nan presyon sa fòk li ta remèt mwen tout cheve yo tout makiyaj yo. Ebyen se konsa Maylie reine des cheveux tap di fòk Widiana remèt li tout zong li te fè yo, chevel, makiyaj, tout bagay sa yo ebyen se konsa ti tèt zen an tap bouyi guys. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè e sitou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo sa avèk yon pwòch ou.